la deja yo an kondisyon. E byento, lòt lòd la ap vini pou n pase alatak. E n ap pase alatak. An gen moun ki kwè, e m pran tout responsablite a sou do m. Tout sa k fèt nan jou k ap vin la yo, se mwen menm Guy Philippe sèlman k kòz. M ap veye. Senatè, se gwo deklarasyon w fè la wi. Tout sa k pral fèt, kèlkeswa nan depatman ke l fèt la, se sou responsablite m e se sou lòd mwen. Defi se pou sove Ayiti. Defi se pou bay yon lòt Ayiti. M pran responsablite a mwen. Antouka, senatè. Lè w di m nèg nan Nò di la, m konnen gen nèg Nò k pre, gen nèg Nòdès ki pre, gen Sidès ki pre, gen Plato Santral ki pre, gen Latibonit ki pre, gen Grandans, gen Sid, gen toupatou Nòdwès. Gason, jenn gason, jenn fanm, anndan Petyonvil la, nan Pòtoprens, gen nèg ki pre. E n ap kòmanse ansanm. E n ap kraze sistèm nan. Alò, senatè, fò m di w ke oponan yo, oponant yo, oubyen oponan yo, oubyen opozan yo, yo sote, paske menm w ap wè jan y ap pale kounye a, y ap pale avèk kè sote wi, yo pa alèz non. Sa pou n fè pou yo? Depi tout tan, e pa yo k ap jwi, nou menm nou nan di. Depi tout tan, e pa yo ki gen pou pèdi. Sa n gen pou n pèdi? Kisa pèp ayisyen gen pou l pèdi? Ou la, si w vle rantre Ayiti, ou pa menm ka rantre lakay ou. Si w pa vle vin wè fanmi w, ou pa kab. Ou la se yon ti tè, tè a pa pou ou, pran l. Bon, kisa pèp ayisyen gen pou l pèdi? Ou kwè e yo ki gen pou pèdi? Yo menm k ap fè frekan sa, k pran peyi an otaj, k ap vann souverènte n nan. Ou kwè e yo ki gen pou pèdi? De mesye sa yo, de etranje sa yo, ki vle pran peyi a, Alix Didier Fils-Aimé ak Laurent Saint-Cyr, ou kwè se yo ki gen pou pèdi? Se nou ki gen pou pèdi? Si nou ap pèdi souverènte n, si n ap pèdi sa n genyen, yo menm y ap pèdi tout sa yo posede tou. Fòk tout moun pèdi, oubyen tout moun genyen. Mwen swete ke se tout moun ki genyen. Senatè, ou tande deja telefòn yo ap sone san rete. W ap ban m, w ap di m ki lè pou m ba w. Nou pral pran kèk zanmi la. Mesye cheve kalalou yo, mesye cheve kalalou yo, yo pa renmen sa k ap fèt la menm. Mesye yo prèske cheve yo, je mesye yo wouj kon ki la, paske yo wè ke yo pran, yo pran wi la. E sèt fwa si sanble yo pran tout bon, pa rapò a jan m wè, ebyen moun nan tout kwen peyi an ap mobilize, kanpe dèyè modòd la. E jan w sot di la, senatè, ou di lòt modòd la pral bay. Antouka, kou danvwa a, se li tout moun ap tann, senatè. Sèl sa m ap di pèp la, gon seri de moun ki vle sakrifye vi yo, batay pou peyi a, avèk pèp nou, pou n mennen Ayiti kote pou l rive a. Si nan batay la, youn, de, twa konbatan tonbe, ke moun pa vin di y ap tann lajistis. Se pèp la k pou fè jistis. Se pèp la k pou fè jistis. E jistis pèp la sipoze sevè, li sipoze san pitye. Se sèl jan pou n fè nèg sa yo sispann anmède Ayiti. Ah, bon. Se sèl jan. Se sèl jan. Senatè, moun yo si tèlman pa ban m posiblite pou m kontinye. E kounye a la, ou mande pèp la pou pran lari, ou di w ap akonpanye pèp la, dayè ou toujou sou beton an, ou sot di l, e tout moun konn wè l, ou toujou sou beton an, e antanke estratèj ke w ye, ou pa ta pral livre w nenpòt ki jan, gen jan pou soti, e tout moun konn sa, e gen lè ou ka menm nan lari a, moun yo pa konnen. Senatè, e le Nò, ou mande le Nò pou kanpe, le Nò, Gonayiv, tout zòn yo pral kanpe. Èske sa ta vle di ke peyi a pral fè yon ti bloke e apre pou l debloke nèt ale? M pa kwè nan stad nou rive a la, n kapab gade èske Ayiti pral bloke ou pa bloke. Menm si se pou n boule l tèt anba fò n fè l pou n sove peyi a. Èske Tousen pa t bay Kristòf lòd boule Okap? E Kristòf pa t di Leklè l ap boule l? Sou sann li l ap batay toujou. Sove yon peyi mande sakrifis. E si jodi a ènmi an mete n nan yon sitiyasyon kote pou n ale jiskobou, nou pral jiskobou avè yo. Nou pa kab vin kite yo ap kraze nou epi y ap vin pran pòz moral yo, ap vin fè moral. Kòman w ap fè m moral lè w anpeche pitit mwen manje? Kòman w ap fè m moral lè pitit mwen pa ka al lekòl? Lè madanm mwen oblije al pwostitiye tèt li pou l ban m manje? Kòman w ap vin pale m de moral lè m fin fè tout klas mwen, mwen oblije tounen kay paran m ankò ki fin vann tout sa yo genyen epi w ap pale m de moral pandan ou menm w ap viv nan lwil e mwen m ap viv nan di? Fò n retire tout tabou sa yo. Pa gen tabou lè n ap batay pou n sove yon peyi, li pa gen tabou. Kèlkeswa sa yon moun fè, depi se pou sove peyi w, li bon. Moun pa kab di anyen. Depi se ou fè l nan lojik pou sove peyi w. Èske Desalin se yon vagabon l te ye? Lè l te boule kay li a Senmak? Èske Kristòf se yon vagabon l te ye? Lè l te boule Okap? Èske tout zansèt yo, tout sa yo fè, tout jan yo kanpe pou yo ban n bagay la, èske se kriminèl yo te ye? Se pa sèl nou menm ki fè l non, tout pèp fè l. Lè yo nan pwoblèm, y ale jiskobou. Etazini pa t boule, kraze, brize avèk George Washington. Lafrans pa t koupe tèt wa yo, kraze, brize nan Revolisyon fransèz. Kounye a la, yo fin piye n pandan 3 syèk, yo fin kraze n, vòlè, vòlè tout sa n te genyen, yo anpeche n viv tankou yon peyi k granmoun tèt li, epi kounye a yo pran pòz moralis yo. Kòman w moralis la? Lè pi imoral pase w pa janm genyen. Kòman w vin pale de demokrasi lè w pa janm kwè nan eta de dwa?